pase la, ki pa lonje men ba nou, nou pa ka itil tèt nou anyen. Paske nou la, lè nou leve, nou chita, lè ap gade lòt, nou pa ka sòti, nou pa ka fè anyen, nou pa ka bouje, sèlman bandi pran tout sa nou genyen, boule kay nou, gaspiye afè nou. Kounye a nou nan rekòmanse, men rekòmanse a poko menm ka stab paske nou la, nou pa ka ede tèt nou, nou tankou yon pakèt bann endikape. Nou pa ka itil tèt nou. Si yon sòlda bòn volonte pa pase la pou lonje lamen ba nou, nou pa ka ede tèt nou. Men m ap mande yon otorite, yon sòlda ki kòmsi ki de bòn volonte, ki gen konsyans, k ap aji avèk konsyans, ki panse avèk nou, m ap di yo enterese avèk nou pou pran swen nou plis ke jan sòlda ki sot pase a la, ki ba nou ti èd la, paske li bon, paske nou pa panse avèk li, nou pa merite, nou merite Tankou pou moun ki pa konprann, tankou, alò, nou pa konnen, se depan de moun. Tankou sa nou fè jodi a, tankou, èske ou panse ke li gen enpòtans, li gen yon ti kal valè? Wi, li gen gwo valè, paske nou pa t panse, nou pa t espere l. Nou pa t espere l, paske se tanzantan yon moun de bòn volonte, yon moun ki konsyan, ki fè, ki dwa pase la, li ba nou yon pen. Menm jan avèk sa ki jès li sot fè la, si tout moun ta panse avèk nou konsa, epi nou t ap amelyore, epi nou t ap vin yon lòt jan, nou t ap pase estrès nou, paske nou chita la, e pa anyen n ap fè, estrès vle kote nou ale, nou dekouraje, nou santi nou gen tout kalite pwoblèm, avèk nou toujou ap panse avèk sa nou te genyen, sa vin rann nou mal viv. Men m ap mande, kèlkeswa yon moun ki gen konsyans, pou mete, Bondye mete nan men l, toujou panse avèk nou, fè yon jan, yon mwayen pou nou kapab pran yon souf, paske se sa nou bezwen. E aktyèlman la, guys, jan nou di w la, e dam sa nou menm nou pale avèk li, se yon moun ki soufri anpil, nou di sa. Li te vini sòti Mibalè, sòti Pòtoprens akoz moman ensekirite a. Li vini Mibalè ankò, kounye a l oblije kouri e li vrèman, vrèman lwen la. Se moun sa yo nou pase wè, jan nou di w la, travay sa nou fè li, nou konnen gen moun ki ba l valè. Li pa anpil moun, men nou konnen gen moun ki ba l enpòtans. Rezon ke nou fè live la, se pou fè moun konnen ke jiskaprezan gen yon pakèt moun ki anba raje, gen anpil moun k ap soufri, gen anpil moun ki bezwen achte yon ti dlo l pa ka jwenn li. Ou konprann? Gen moun ki bezwen, imajine w dam sa ki gen 5 timoun, w imajine w, li te konn ap fè yon degaje l kouri, li kòmanse ankò, l rekouri ankò. Ou imajine w. Ou konprann? Imajine w. E moun sa la ki la, gen anpil moun ki la, yo pa konn pou konbyen tan yo la. Ou konprann? Egalan, nou menm nou di sa guys. E nou konnen ke Ayisyen ki renmen Ayisyen parèy li a, se li yo fè konprann se li k rayi. Rayi Ayisyen. Ou konprann? Pandansetan nou menm nou di sa, nou fè sa nou kapab. Ou konprann? Nou fè sa nou kapab. Tout sa nou kapab. Si se yon ti kòb nou ka sanble. Sa w wè m la, se yon ti kòb nou sanble, se yon ti kòb dim nou gentan sanble ankò. Mwen m p ap pote dim nan bay legliz. M p ap pote dim nan bay legliz, guys. Si yon moun dakò avè m, w a di wi ou dakò. M p ap pote dim nan bay legliz. Ti sa m ap bagay la, chak ti kòb m fè m gon ti dim ladan l, m ap etire dim nan pou m wè kijan. Kijan nou ka pote sekou avèk moun sa yo k ap soufri. Ou wè kote m ye ansanm avè w la. E nou di tout moun ki la, ki sipòte travay la, mèsi. Paske se pa chak jou nou fè live, mande w èd, mande w èd pou ede moun. Fò nou montre w kisa nou fè tou. Fò nou montre w kisa nou bay. Fò nou montre w ki depans nou fè. Ou konprann? Egal, m konnen gen moun ki pral gade live la aprè. E gen moun la ki gentan wè li. Nou di ou menm ki la. E mèsi. Peyi, peyi. Le pays s'appelle Haïti. Ki kote Ayiti sitiye? Hein? Ki kote Ayiti sitiye? Ki kote nou abite? Ou sitiye Ayiti? Hein? Ou sitiye Ayiti? Ayiti? Mwen rete restaurant La Fourchette dans sud. Nana, se sa w ap di moun yo? Hein? Ale non. Nana se. Èske w renmen spaghetti? Spaghetti avèk sirèt, sa w pi pito? Si. Hein? Si. Spaghetti avèk sirèt. Sa w pi pito? Si. Ale fò non, Manase. Manase ap fè tankou timoun piti li ye, Princess. Li pa timoun piti li ye, non. Guys, nou salye tout moun ki la ki avèk nou ankò. E nou te gen chans jodi a pou nou vini pote sekou bay moun k ap soufri nan Sen Rafayèl. E se la timoun pa m yo ye. So, anpil love pou nou guys. M pa wè timoun yo lontan. Kijan m ka di m pa wè nou lontan an fransè? Je pa wè toi lontan? Kòman je pa wè toi lontan? Kisa, kijan m di? Li pa bon sòti a. Kijan m di l? Hein? Kijan m di l? je te songe? Non, e pa je te songe. Ki jan m di l? W ap di konsa, je veux voir toi. Je veux voir toi. Sa bon? M pa kwè l bon non, Princess. Li bon. Gade la. Mande moun yo pou wè. Kouman w di l? Hein? Kouman w di l pou m mande moun yo si l bon? Kouman w di l? Mwen di l an fransè, je veux voir toi. Je veux te voir. Non, je veux voir toi. Je veux voir toi. Wi. Non, yo poko di m si l bon non mwen. M konnen. Èske la oubyen la? Je te songe toi. Tu me manques. Sa bon wi? Wi. Ah, tu me manques. Tu me manques comme un plat de diri avec sauce pois légumes. Sa bon wi? Hein? Sa pa bon? Kisa? M pa tande. Tu me manques comme un diri sauce pois légumes. Kòman Kòman tu me manques comme un diri sauce pois légumes? Li pa bon. Ou konprann? C'est circonstances de la vie qui peut faire moi pas avec toi tous les jours. Kyèt, oh, sa bon. Sa bon, wi? Kisa? Sa bon, princess. Oh, m pa tande. Ok, m di se, m di w konsa ke se sikonstans lavi ki pèmèt moi pas avec toi tous les jours. Sa bon, princess. Non. Ah, princess, sa vre. Sa fè de fwa mwen di w pa bon. M di w se sikonstans lavi a ki koz m pa ka avè w chak jou. Kouman m ta di l la? M di w se, m di, ah, moun yo pa byen wè chòv la, princess, kite. Non, pa fè sa, pa fè sa. M di w se sikonstans lavi ki pèmèt nou avè w pa ka wè souvan. Mwen di l pa bon. Enben ok. Li bon. Nous avons des graines, grenn pa grenn. Guys, ou konnen gen anpil moun guys ki pa janm al sou paj mwen an. Yo pa janm al sou paj mwen an, sou paj Facebook mwen an, guys. Gon pakèt moun la ki la pa konn paj Facebook mwen. Al sou paj Facebook mwen an. Paj mwen an se yon bon samariten. Oh, pou ki moun ou voye love sa? Ban mwen kijan w fè l. Ban mwen kijan w fè l ankò. Ban mwen. Konsa m fè. Ou voye love pou moun yo? Wi. Ya, nan laplis la, kote w pral a manje a? Guys, nou prale wi. M ka moute live talè men nou prale. Oh, nou pral moute.